Di m kiyès ki zanmi w epi mwen menm m ap di w kiyès w ap ye demen. Se pandan m pa vle w al ènmi ak pèsonn moun, men sèlman m vle w konprann ke gen moun ki nan antouraj ou, si w vle reyisi, ou p ap ka kontinye fè wout la avè yo. Wi, gen moun ou oblije, tren an oblije ale kite yo. Paske gen yon seri de moun ki la, yo la sèlman pou anpeche ke w reyisi rèv ou. Wè, se menm jan ke ou plante yon pyebwa epi zèb pouse li antoure l. Se vre ke y ap grandi ansanm, men tout vizyon zèb lan se pou l toufe pyebwa a pou l pa grandi li menm. Sètadi se pa paske moun nan zanmi w, se pa paske moun nan bò kote w, se pa paske moun nan ap griyen dan avè w ki fè w panse ke li ta renmen wè w reyisi. Pafwa tou, se pa paske moun nan ap griyen dan avè w ki l ap di w wi m ta renmen sa rive, men èske w konnen ke pandan l ap di w wi l ta renmen sa rive, l ap kwaze ti dwèt li pou l di ke a, m ta swete l echwe menn. Paske si entèl reyisi rèv li, li pral twò konplèks, li pral fè twòp bagay, li pral panse ke l siperyè avè m. Frè m, ou gen pou rive nan yon sitiyasyon ke lè w kòmanse atenn objektif lan epi w ap jwenn de moun k ap di w konsa ke, e pa entèl, m kwè e la l te ye. Wè, depi moun nan kòmanse ap raple w pase w, ou mèt kwè m, ou sou bon wout lan, pa bay vag. Kontinye travay. Men, siksè, sa kreye ènmi. Sa pèmèt ke gen moun ke w te genyen ki te zanmi w jodi an ki pa ka zanmi w ankò. But, ou dwe prezève siksè sa a. Paske, imedyatman ke w kòmanse fè siksè, ou dwe pridan. Wè, ou dwe pridan. Ou pa ka kòmsi lage kò w nenpòt kòman. Non, ou pa ka lage kò w nenpòt kòman. Ou pa ka kòmsi pran lari an la avèk yon zanmi, ou t ap manje, ou kite manje a sou tab la, ou retounen ankò, ou annik moute sou manje w, ou remanje. Non, non. Yon moun ki ap travay pou siksè pa ka fonksyone konsa. Se sa k fè yo toujou di w konsa ke siksè mande prensip. Imedyatman ke w kòmanse ap fè siksè, ou dwe kòmanse gen prensip, ou dwe kòmanse yon moun ki disipline. Wè, ou dwe gen disiplin. Ya, ou dwe gen disiplin paske w ap atenn yon nivo ke anpil moun poko ka atenn, ou di mwens yon nivo ke anpil moun ta rive atenn, ke yo pa rive atenn, epi ou ladan l, epi w ap jwe ak vi w konsa. Non, ou pa ka jwe ak vi w konsa. Se pa paske moun nan vini la, li ba w bèl akolad ki fè w panse ke li se zanmi w. Li vle ke tout bagay mache byen, li vle tout bagay fonksyone byen pou ou. Wè! Fòk ou kòmanse konprann sa. Siksè kreye enemi. E depi w ap atenn paroxysme ou, ou mèt kwè m, menm pwòp fanmi w ka pi gwo enmi w. Dèfwa se pa paske ou panse ke entèl se fanmi w ke li pa ka enmi w nan siksè.